Bonjou, bonjou timoun, kòman nou ye? M espere tout anfòm. Ok, m pap di nou, oh, bon, vrèman, ok, nou menm nou anfòm. Mwen menm mwen pa anfòm. Ok, nou ka m pa poste videyo, se pou rezon m ap fè yon travay konsa, e pa gen moun ki bay travay la valè. Ok, m di nou sa. Lè m ap fè yon travay konsa, si nou bay travay la valè, nou ankouraje m, m ap gen kouraj pou m pote plis videyo. Men si nou pa ankouraje m, ki kouraj m pral gen pou m pote plis videyo? M ap gade kote moun k ap gade sou videyo a, yo pa like, yo pa pataje. Sa nou bezwen fè? Se pa konsa. Si nou bezwen m bay plis videyo, fòk nou sipòte m, ok? Fòk nou ankouraje m. Si nou bezwen pou m bay plis videyo, men si se pa sa, m pap gen kouraj pou m kontinye bay videyo, ok? N ap toujou jodi a ki 21, ok? Erezman ke m ap wè konbyen moun ki pataje videyo sa, ki pral like videyo sa. Jodi a 20. 20, uityèm mwa, 2024, ok? Premye grenn boul nou gen maten, nou gen grenn boul sa ki se 50 05. Apre 50 05, nan grenn sa n ap gen 21, 12 21. Apre 12 21, n ap gen grenn boul sa ki se 78 87. Apre 78, n ap gen katriyèm grenn boul nou ki se kèt, 67, 67. Ok? 67. Nou gen 05, 78, 21, 67. Kòm boul cho. Ok? Boul pè, si n ap gen boul pè, n ap gen boul pè, n ap genyen, kèt, 11, 55, ok? N ap gen maryaj ki se 11, 11 44, maryaj 11 44. Apre 11 44, n ap gen 50 pa 76. Mesye, eskize m wi, sa fè, m gon plim m pa apiye non. M oblije pran kreyon sa. Ok timoun. M ap mande nou pataje nan plizyè gwoup WhatsApp, Twitter, Telegram, Instagram, tout kote pou n ka sipòte travay la, ok? Si pa konsa, nou pap ka avanse. M di zòt m babay, al fè kòb, pa ale san n pa pataje, ok? N ap fè tèt loto yo pou nou. N ap fè tèt loto a ansanm avèk 4, 8. N ap fè tèt loto ansanm avèk 4, 8. M di tout moun babay, n ap wè pita. Tchaw.